te ka fè nou gen gwo lopital, gwo inivèsite lakay nou. La sèlman te ka fè nou gen wout, nou gen kouran. Men, Kanada fin defilfare la a nan men nou. Gen anpil moun ki pa t konn la, se la k rele Sedren nan. Ann al gade sa ki rete pou Ayiti a. Men wout ki pa genyen, ann nou gade avè m. Se la yo te konn eksplwate tout lò ou konnen, tout dyaman ki genyen, nou gen nan peyi nou, enben, se la. Ann nou gade avè m. Se la yo te konn fè tout bagay, tout bagay nèt an jeneral. Ebyen la sèlman te ka fè peyi Dayiti rive kote l ta dwe rive. Ann nou gade avè m. Men ni wi mezanmi. Men ni wi, dirijan nou yo. Dirijan nou yo. Nou konn la a wi. Nou konn istwa la a wi. 10 an wi Kanada fè l ap defilfare peyi Dayiti. Jodi a nou pa ka jwenn yon nèg ki gen nan figi l pou n tradui peyi sa lajistis. Lèzetazini, Lafrans, Kanada, tout la yo kontribye nan eksplwate lò nan peyi nou. Men sa ki ret pou nou.